Mes amours, kòman nou ye? Nou swete ke nou anfòm. Sa fè lontan ke nou pa fè yon ti pale. Men jodi an, nou jije bon pou nou pataje vèsè sa ansanm avèk ou. Nou kapab di, tèm nan se, si ou vle delivre nèt, gen yon sanm de prensip fò w respekte. Donk, n ap li ansanm avèk ou, se 1 Pyè 2, vèsè 1 a 7, n ap li l pou ou nan Bib kreyòl la. Se poutèt sa, derasinen tout mechanste ki te nan lavi nou. Sispann bay manti, sispann fè ipokrizi, sispann fè jalouzi ak tripotay. Tankou timoun ki fenk fèt, se pou nou kriye dèyè bon lèt san dekoupe ki sòti nan Bondye, pou nou kapab grandi, pou nou kapab fin delivre nèt. Paske nou deja goute Mèt la, nou wè jan l bon. Pwoche vin jwenn Senyè a, li menm ki wòch vivan moun te voye li jete. Paske pou yo li te san valè, men li gen anpil valè pou Bondye ki te chwazi li. Nou menm tou, tankou wòch vivan kite Bondye sèvi ak nou pou bati kay li a ak pouvwa Sentespri. Pou nou ka sèvi l tankou prèt k ap viv pou li. Konsa, gremesi Jezikri, n a ofri bay Bondye ofrann ki sòti nan kè nou, ofrann ki pou fè l plezi. Se poutèt sa nou jwenn sa ekri nan liv la, Men li mwen mete yon wòch nan mitan peyi Siyon, yon wòch kwen, mwen menm, menm, mwen chwazi, epi ki gen anpil valè. Moun ki mete konfyans yo nan li p ap janm sòti wont. Ebyen, mes amours, se Bondye ki chwazi nou pafwa, malgre nou anndan legliz, nou pèdi tan nou nan fè tripotay, nan pale bagay ki pa menm enpòtan, ki pa menm itil pou nou, ebyen jodi an, e se enpòtan pou nou li 1 Pyè 2, ok, 1 Pyè 2, li di nou konsa pou nou pa nan tripotay, se poutèt sa derasinen tout mechanste ki te nan lavi nou, sispann bay manti, sispann fè ipokrizi, sispann fè jalouzi. Pafwa nou di yon moun n ap priye pou li, pou l beni, wi. O, m ap priye pou ou ma sè, pou Bondye fè wout pou ou, tandiske nou konnen nan kè nou se pa vre. Se pou nou chanje. Si nou bezwen delivre nèt ale, mes amours, se pou nou chanje movèz abitid sa yo. Lè w ba yon moun yon salitasyon, lè w beni moun nan, se pou l sot nan fon kè ou. Piga w gen jalouzi, piga w anvye sò moun, paske Bondye li menm, li gen yon wout pou chak moun. Alò, nou p ap kenbe w anpil, se ti pawòl sa nou te vin di ou. Si ou menm ou gen tan, w a fin li 1 Pyè chapitre 2, e nou kwè w ap jwenn anpil pawòl ladan l. Nan dènye tan sa, se tan pou nou klè avèk pwòp tèt nou, avèk lespri nou, avèk anviwònman nou, pou nou kapab gen anpil valè, paske se Bondye ki chwazi nou, li ba w anpil enpòtans. Ou gen anpil, anpil, anpil enpòtans nan je Bondye. Konpòte w byen, leve banyè levanjil la byen wo. Jezi renmen w. Ou vle delivre? Ebyen gen anpil bagay ou menm fòk ou dakò pou retire yo nan lavi w. Bondye beni w, nou renmen w anpil, ou kapab toujou pataje videyo nou yo, kite yon ti like pou nou, e nou menm nenpòt lè n ap toujou depi Bondye mete yon pawòl sou kè nou, n ap pataje l ansanm avèk ou. Nou swete vèsè sa yo te bon pou ou, te edifye nanm ou. Bondye beni w, ankò yon fwa nou renmen w anpil, tchaw, baybay.